An palan de sa, kòman ou fè bèl konsa? Kote ou pral ou klere konsa? Ah manmi, m ap soti an pasan manmi, kot Neyou? Oh, kòman kote Neyou? M kwè Neyou di men avan li sòti. Oh, kòman kote Neyou? M kwè Neyou di men avan l ap sòti. Ah, wi, m te rele l, men m te sou wout la, m konnen ke li potko soti. E sa k fè m pase la. M mande w pou li ka gentan soti. Wi, m kwè sa, wi, m ap rele m ka. Men ou konn, ok. Bon, kòman w fè sote konsa lè m di w Neyou di m sa avan l sòti? Non manmi m pa sote non, pase m panse li potko ale, li te rele m, m panse li potko ale. Kounyela m te tou antre pou m vin pran l pou nou te ka ale. Non manmi poko manmi, sa vle di m panse li te rele m, m panse ke l poko soti, m tou pase antre la pou m ka pou nou ka tou ale, kòm li gentan ale m ap rele l pou nou ka. Enben ok, m panse se nan yon konfizyon nou te ye, m t ap ban m. Non manmi, non pa di sa, pa panse sa. Ou byen bèl. M byen kontan, mèsi. An pasan kay la byen bèl. Bon konnen fò nou fè efò menm si nou pa gen moun men konnen nou pa ka rete yon kote nenpòt jan. Kèt mesye! Sa se pa Steven? Steven! Oh men kèt mesye! Yo, monchè! Gad konsè misye mesye! Ah, sa frè, m ap viv sou mwen wi. Oh man! Sa gen la man? Ah, nèg poze frè, man. Pa kraze misye wi! Man, w ap fè lajan, se pa bagay, gad jan misye fre. Lajan mwen konn ba yo, fòm k ap okipe nou, nou konn ba yo. Tenis, bagay, fanm ki pou fè tout bagay sa yo, man. Cheri, sa k pase la menm depi lè w vin la m wè w sonb? Gen bagay? Bon, m t ap panse yon bagay. Piske lòt jou m te rele w e m te gen yon bagay ke m t ap esplike w men m pa t janm ka fin esplike w li paske w te yon ti jan mal pou konprann mwen. E jodi a m te vini vrèman pou sa menm. Paske m te gen yon bagay pou m te planifye avèk ou, de avni mwen menm avèk ou. Paske m santi mwen menm yon ti jan e manke alèz pou m wè pou w ap viv yon kote, mwen menm pou m ap viv yon kote. E m kwè nou gen posiblite, nou gen matirite pou nou fonde koup ke nou ta vle fonde an. Se ke m yon ti jan, menm jan pawòl la di la, m yon ti jan manke gason. Pou w ap viv yon kote, e lè e lè pou m ap pase bò kote w, e m pa vrèman gen tan, ou konnen m ap travay, se chak wikenn sèlman m kapab pase la, bon. M te di, fòk nou mete sa devan paske nou gen anpil tan renmen pou ke nou pa ka gen yon vi nòmal. Bon, cheri, m tande tout sa w di e m konprann. E, men w konnen, Lè de moun ansanm, yo pase renmen tou. Yo renmen, yo vin fiyanse, apre pou yo marye. Se menm jan an nou menm tou, nou renmen se vre. Nou gen tan depi nou renmen, men tout bagay se planifikasyon. N ap planifye pou nou konnen kisa n ap fè cheri. Bon, se pou sa m vin la, pou ke m kapab planifye avèk ou, paske m pa ta vle pou yon kote e pou mwen menm pou mwen lòt kote, m santi vi a manke sans pou mwen menm avèk ou. Paske menm jan m te kapab defini lanmou, se ou menm ki kapab parèt anfas mwen. Se ou menm ki defini lanmou pou mwen. Paske m vrèman renmen w. M pa ka kwè pou m ap kite w viv yon lòt kote, sa vrèman fè m pa renmen w. Antouka m pap rete non, m ap tou ale m ka rankontre avèk Neyou pou i pa pran twòp tan. Ebyen m pa renmen sa m te ap sòti m ta pral kay Maggie m ap tou ale. N ap sòti ansanm. Ebyen ok pa gen pwoblèm manmi. Se pa ti bwòdè w bwòdè non manman. Wi mèsi. Enben kote w ap fè la? Ah, m ap fè isi, m pa konn kote w ap fè menm. M prale, m pral kot Magi, m te di w sa deja. Ah, ebyen ok, n a wè, n a pale. Dakò cheri. Voye nimewo mwen. Ok, m ap fè sa. Dakò madanm. Mesye, m manke pran nan cho avèk Neyou wi. Gad kote Neyou manke mete m nan zen. Li pa soti ansanm avè m, li di manmi l s avè m li soti. E l pa menm avèti m menm pou l te di m l ap soti mwen menm m manke nan cho wi. Antouka, ban m ale. Bon wap pale de nèg ap flannen, fanm ap okipe nèg, dim non, kòman sa pa yon ti mennaj estab, kòman sa ye menm madanm? Monchè, m pap ba w manti menn, bagay konsa pa vin nan lide m menn, men m gen yon ti fanm la, m wè manzè sòti pou l fè bagay serye, pandansetan brother m pap ba w manti, Lajan l ki enterese m, paske manzè gen bras papa. Manzè gen bras menn, ou konprann. Kidonk, m ap gade m wè men. Men baz, e, m pa kont ou non paske. Pi devan, pi devan, sa ka rive non, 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 dizan ankò. Men gen yon bagay frè m ou dwa respekte tou, volonte moun, si w wè moun nan chwazi renmen w, sa ka koz ou brize rèv moun nan man, si toutfwa li konnen ke ou mennaj li, l ap viv ansanm avè w, l ap bat pou l bati yon fiti ansanm avèk. Epi pou tout sa ke se lajan ki enterese w, ou pa sou li menn. De preferans ke w te mete moun nan alèz, lè sa ke l te ka byen pèt jwenn yon moun ke l renmen. Chè baz, mete alèz lan e pa yon bagay ki fasil konsa non bòdè. Dayè fanm nan sa l bezwen e pou m bò kote l, prezans mwen l bezwen. E fini tou bòdè, m pa ba w manti menn e ban m pran nimewo w la n ap pale paske manzè deja ap tann mwen lòt bò an la. M pa kont ou non, men m pa sèlman apresye. N ap pale menn, ou konprann, ban m nimewo w la, ban m nimewo w la. N ap pale. Kòm m wè w nan zòn nan, e nan zòn nan gèlè tou rete tou menn. Bon, men se ke fòk nou pale plis, se ke. Ya, ya. Mwen t ban m pa w la, m ap mete. Mwen t ban m pa w la, e konbyen? Ya, e 9 35 78 82 23. Enben ok baz. Antouka men, Wade, n ap pale brother. Fò n pale, anpil respè men. N ap gen tan, pa gen tan, pa gen tan. Se vrèman yon plezi frè. Pa gen tan, pa gen tan brother. Bebe, m pa vle frustre w non, men sèlman m ba w yon ti tan pou w reflechi de tout sa ke m di w yo. Rezon an se paske m ta vle gen yon vi nòmal. Ok, m ba w yon ti tan. Reflechi e w a ban m repons. Wi cheri, m pa vle w panse w ap presyone m. Ou p ap presyone m ditou. Men li mande reflechi paske se yon gwo desizyon. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. E jodi an, m ap reflechi sou sa. Menm si se sa m vle tou. M pa vle w met nan tèt ou ke se vle m pa vle non. M pa ka tann ankò pou m wè mwen menm avèk ou nou gen yon fwaye n ap viv ansanm andan kay, sa t ap vrèman fè m plezi. Sa gen pou l fèt cheri. Tout bagay yo se planifikasyon. M ta renmen pou l pa ta twò lwen paske m pa ka pran l ankò. Pasyans cheri, pasyans. Se bèl bagay wi mesye. Kouche a ti madanm ou wap pran Kouman w fè djòlè w menm? Pa djòlè. Met bagay nan bouch. Sa gou cheri. Fanm nan renmen vre mesye. Oh! Sa gou bebe. Li gon ti pikan ladan l. Li pi gou pase w? Èske l pi gou pase m tou? Kòman w fè ap konpare m avèk mwen? Non cheri, ou konnen w pi gou. Sa e de bagay diferan bebe. Babe. Cheri. Cheri, ou sa genlè pa laj cheve w non. Oh, sa k fè w di sa? M pa renmen l. Pa renmen l? Non, paske cheve w te pi bèl mwa pase a. Men se m te achte lòt chanpou an, cheri. Sa e mwen k achte l, m pa gen. Ebyen, se sa m di w, sa pa ka cheve w. Li fini omwen w ta di rele m. Non cheri, m pa t vle fè w fè twòp depans. Tout fason. Tout dayè ou konnen nan moman an la gon tenis pou al achte mwen la. On tenis? Wi, m gentan wè l deja e sou nèt la men m pa gen kòb la m achte l nan moman an. Konbyen l vann? Pa chè non, 600 dola. On do boutik li ye. Se kote John, depi maten misye m pa wè misye. Misye dwe m konbyen mwa kay mwen misye ap pase m nan betiz li pa janm ban m kòb la. Jodi a wè a dènyè semèn pou misye ret nan kay la. Dènyè semèn. Wi cheri, ou konnen m pa t vle ba w twòp bil, ou konprann sa m di w la, paske m renmen ti madanm mwen, m pa ka fè w depanse anpil, ou konprann. Non men cheri, ou oblije, ou pa ka mache nenpòt kijan tou. M konnen cheri, e pou lapèn tou, e pou tenis la ki fè m pa t gentan pale de sa avè w, paske m gentan jwenn li la pou m achte. Atan pou 600 dola, sa te ka fè m pa ka achte w yon chanpou cheve w? Waw! Pafwa w derespekte m an blag tou wi bbe. Ah, sa ka rive ou pa t gen cheri, ou konprann? Ban m tèt malèt m pa t gen an la. Epi fwa lan di m wi, vant ou kòmanse twò gwo pou ou. Ah! Fè lòt sèn nan. Okipe m twò byen. On segond. Paske vant ou twò gwo. Okipe m twò byen cheri. Jan m te di w la. N ap fè sa jodi a oubyen m pa konnen lè w gen tan, lè w gen posiblite ou ban m achte l. Kòb tenis la? Ya, paske e sou nèt la m ap achte l. E kòman pou m ap fè? M ap achte l sou kat la, nan fen mwa a. Y ap peye m a makèt pou m tou achte chanpou a lè sa bèl. Pa enkyete w, m ka jwenn sa. Men fò di m, fò ale enskri nan di m nan cheri, fò di twò gwo. Pa fòt mwen cheri, tank pa genyen, tout a ou pa menm ban m tan menm chak jou, fò la. M pa ban tan cheri. Non, ou pa ban m tan menm cheri, ou fè ou bwè, m panse m t ap vin mèg. Paske ou bwè, ou bwè ji m twòp. Non, la w ap mal pale boo. Bon m al travay chak jou, hein. M konnen men chak lè w sot travay ou sakaje m. Men m panse m t ap vin mèg wi malgre sa m wè chak w ap sakaje m e gwo m ap vin pi gwo. Ou twò byen okipe m tou. Fanm nan dous, Ann kite sa pou l pa fè, ann kite sa pou l pa fè. Kès ki deranje m la? A lè sa la. Tande, tande. Oh! Sa li fè la lè sa? Ou te di m ou bezwen. Kòman w ye la? Byen. Salut, mesye. Salut, salut. Chita non, Nèlande. Ou ta rele m avan w vini? Oh, poukisa w di sa? Non, m pa di sa. Mwen, m te rele w telefòn, m te di w m bezwen w, se vre, men omwen ou ta rele m di w ke w ap vin jodi a. M deranje w? Wouch, se pa sa m di w. Toujou ou bagay. Toujou alanvè. Non, sa fè m di sa, e sa w m ye m ap vin lakay ou, m pa wè ki rezon pou m ap rele w, pou m ap di w. Wi, men w pa konn pwojè m, ou pa konnen m toujou ap sòti. Ok, ann kite sa, pale sa w te di m ou te gen pou pale avè m. Kòman bagay yo ye? Cheri ekskize m wè yon ti jan ap fè ta ou konnen m pa vle antre two ta. M ta pral deplase. M dakò. Pran valiz la pou mwen. Mèsi cheri. Kòd la se jou fèt mwen bè. Ou konn sa. Mwen avèw. Sa pase John? Kote w monte konsa menm? Nan kay manman a papa w ou ye? Ou dwe m plizyè mwa kay ou pa janm peye m. Ou konn sa k pase? Se dènyè semèn pou di m kilè w ap ban m kòb kay moun yo pou m peye. Frè, gon ti pasyans pou mwen wi frè m. Depi nan travay m soti m pa jwenn. M ap fè tout mwayen posib pou m wè si m pa peye w kay la. Bon cheri m pap tèlman rete non. Tèlman rete ok. M ale wi. M ale. Ah! M bliye prezante w wi. Steven Nerlande Nerlande Steven se ma petite sœur. Enchante Nerlande. Enchante Ok m ale wi. M pral. Dakò bèl. Pridan wi m espere antre lakay ou. Pa fè tansyon monte non. Yo Nerlande m prale non. Men, di m non, èske se Pasyans k ap peye m oubyen ou menm k ap peye m? M ap peye w. M ap peye w. Semèn sa a se dènyè semèn. Waw kisa m pral fè la Bondye Bondye kisa m pral fè la m pa konn sa m pral fè banm yon èd m pa jwenn travay pou m peye pou m travay pou m peye kay la mèt a kay la di m dènye semèn pou m di kilè m ap peye kay la Bondye. Bon Magi, kote w jwenn a mesye tèt ti kouri sa ankò ki soti la, ki sanble yon blofè a? Kiyès la? De kiyès w ap pale la? Bredjenn met sot la ki chita la. Konsa m di w rele?